M bezwen konnen ki desizyon mesye Jean Claude avè m, paske depi lontan l te renmen m, men se lè l te pòv la kounye a l kòmanse gen lajan l pa ret sou mwen. Fò m al fè yon pale avè l pou m konnen ki desizyon l, paske mwen menm kounye a m sou sa mwen. Antouka. Madan Jean Claude pa la. Et maintenant la maison est à moi. Si madan Jean Claude te la, pòt la pa t ap ret ouvè konsa. Mesye Jean Claude! Mesye Jean Mesye Jean Claude! Oh, poze bag la nan chanm. Si madan Jean Claude te la, m pa t ap ka chita sou bagay konsa. Oh. Oh my God, oh wow, sa ka souke. Antouka, kite m gade si m wè mesye Jean Claude pase, m pa konn kilè dam lan ap parèt la. Oh, sa w vin chèche la? Sa m vin chèche la, mesye Jean Claude? Epi w kanpe byen lwen non. Vini non. M konnen w pa stipid menm jan a madanm ou. Antouka, m te bezwen fè yon ti pale avè w. Konsènan kisa? M pa ka, m pa ka chita epi pou kanpe, fò w chita pou m pale ansanm avè w oubyen si w vle chita yon lòt kote ki pi konfòtab pou n pale. An nou chita pou n pale. Dat m pa wè w, e konn de pale konsa ou bezwen, ou vle pale avè m? Piga w vin konplike anyen la, mesye Jean Claude, m bezwen w. Ebyen ok, m chita m tande w. Kilè madanm ou ap vini menm? Ki rapò sa gen ak sa w ap di m nan? Pa di madanm ou detenn sou m, konnen w se te moun trè saj. Non, ou pa ka mande m madanm mwen, sa w M pa vle l vin jwenn ou la, m pa vle l vin jwenn mwen la, madanm nan twò stipid, li retounen l ap joure, mete m deyò, mete m deyò nan lakou l, bagay sa yon bagay mesye. Jiskaprezan, m pa fè anyen grav la non. Ala m di, ou pa janm pale de Maxime. Kòman l ye? Ki Maxime sa, pitit? Nou poko rekonsilye a? Non. Ou pa konte fè sa? Pou sa sa enterese w la? Epi m pa anvi pale de li, oke? Enben. Bon, sa w gen yon cho konsa? Menm de tan sa, w ap di sa, w pa pale de mennaj ou. Tout moun ap pale de pa yo, ou pa pale de pa w. Tout koze bon pou pale. Antouka, m te bezwen fè yon ti pale avè w paske m sonje w te konn pale avè m lontan, w te konn toujou di m ou renmen m. Kounye a ou pa janm pote atansyon avè m ankò, se kòmsi m pa egziste pou ou, menm lè m vin la, ou fè kòmsi w pa wè m. Sa k pase menm? Paske w kòmanse gen kòb lan? Sa k pase menm? Ou pa renmen m ankò? Ou serye? Ou pa renmen m ankò? Sa vle di oubyen madanm sa, kòmsi, m pa konn sa l fè pou ou. Antouka, m pa konprann. Lè m t ap pale avè w la, lè a m pa t gen madanm, men kounye a m gen madanm. M pa ka oblije nan pale avè w ankò pou fè kisa? Chak pran wout nou, ou fè wout ou, m fè wout pa m. Antouka, ou pa ka kite m konsa. Ou pa ka, oh, se nou pa, byen ke nou pa t ansanm, men ou pa ka kanpe sou mwen. Fò m te fè kapris pou pa t wè m se yon fanm ki fasil. Kapris. Men kounye a la, m vrèman sou sa, m vrèman. Kapris. Chak lè m vin la, e pa pou madan Jean Claude mwen vini, e pou m ka wè w. Anpil fwa m vini, yo di m al travay, yo di m gen bèl djòb, bagay sa yo, sa fè m plezi. Donk, m te vle, menm si, antouka, menm si ou ap toujou ta madanm ou, m te vle genyen w, m te vle ansanm avè w. Men poukisa, poukisa e kounya sa enterese w kounya? Valè, valè, valè fwa w imilye m pou bay sa? Antouka, m pa t vle w konprann ke m se yon fanm ki fasil, men ou konnen w pa ka. Oubyen èske paske lè a m pa t ap fè anyen, epi kounye a ou tande m ap fè? Ou pa t ap fè anyen vre. Kòmsi ou bon, bon si ou pa gen kòb sa m ta pral fè ansanm avè w. Egzak. Kounye la m ap travay, ou bezwen mwen pou w kale bò tèt li, se sa? Non, m pa bezwen pou m kale bò tèt ou paske mennaj mwen byen lwen, li pa pre m, nou ka toujou ansanm. Nou ka toujou ansanm pou n pase ti tan nou, bagay sa yo, ou kwè. Nan ki enterè? Antouka, fò w panse sou sa wi, mesye Jean Claude. Fò w panse sou sa paske mwen menm mwen la, mennaj mwen byen lwen. Nou vle pale avèk nou? Bon, kòm se zanmi m nou ye, nou mande m pou m pale nou, m ap eksplike nou yon bagay. M sonje depi lè mwen te gen dizan, te gen yon gwoup moun ki te fè atak sou manman m, yo te vyole l. Epi depi lè a, m vin kòmsi m pa vle wè gason, kòmsi m pa an akò avèk gason. Bon, si w pa renmen gason, sa w renmen? Enben, Rega ou menm, èske w janm wè kòmsi mwen bò kote gason? E pa avèk moun m ye? Antouka mon chéri, pa okipe l a kesyon an. M dezole ok. Ou konnen chak moun nan vi sa gen pwoblèm pa yo y ap andire. Ou toujou la pou mwen menm m ap toujou la pou m sipòte w. Epi lè w prè, wa gen yon laj bonè toujou. Depi a 10 an wi. Ki laj li kounya? Antouka, m pa si ke sa se lanmou. E ban m poze w yon kesyon. Ban m de bòn rezon ki ka koz m asepte a pwopozisyon sa a. Paske ou sou moun ki toujou saj, mesye Jean Claude. Mwen moun ki saj. Gen moun, vire tounen ap fè bri nan tèt ou, y ap fè estipid, y ap menm jan a madanm ou, wè m pa t vin la pou madanm ou ankò. Men ou menm, ou gen yon seri de bòn kalite nan ou, m toujou tolere sa. Malgre madanm ou se yon moun ki pès, ou toujou tolere. Mwen m pa pral fè pès avè w, men se kalite sa w gen nan ou a ki atire m, ki kwè nan travay, moun ki kwè l soti ba l ka rive wo. Tout sa yo fè m tolere w anpil, mesye Jean Claude. Poukisa se non madanm mwen ou site? Dayè, si sa ta rive nou gen yon relasyon ansanm, madanm mwen dwe rete andeyò de sa, kèlkeswa kalite l pès ou pa, sa pa dwe enterese w. Antouka, mwen menm, m pa di w kite madanm ou, paske m konnen se madanm ou li ye, men si w ta kite l, li t ap ankò mye, paske fi sa pa sanble. Konsa menm? Antouka, ma chérie, lè n sòti al trip, w ap fè anpil rankont, epi W ap tou gen yon ti mennaj, pa okipe fi sa tande. Li deja pou gen mennaj tande, pa okipe l menm li genyen deja. Oh, sa l gen nan kò l la? Bon, ou genyen ou pa vle l genyen. Mwen ki pa vle l genyen? Nou pap di anyen ankò. Pa okipe l chéri. Ann ale. Mesye Jean Claude, m pa gen tan pou m pèdi non. W a di m, si tout fwa ou anvan madanm ou vini, si w ap ban m randevou pou nou rankontre ankò, w a fè m konnen. Paske m pa, madanm sa a, m pa vle l vin la pou l rankontre nou. Ebyen ok, m ap reflechi sou sa. Pa gen reflechi sou sa mesye Jean Claude. Si w ap fè yon bagay, annou fè l. Antouka, m bezwen randevou pou nou chita, pou n pale, pou nou ka klarifye yon seri de bagay. Ok, pa gen pwoblèm. Epi se ou pou fè m konnen kilè pou m tounen la, ou konn kilè madanm ou ap vini, paske l pa t di m kilè l ap tounen la. Madanm mwen ap fè kèk jou deyò, bon dizon demen ou aprèdemen. Sa va depann de disponibilite w. Demen m ap tounen la wi. Pa gen pwoblèm. Ou pa pral travay? Non. Ebyen ok, ann al mete l devan baryè a. E tan sa Djoulie te ye la? Jan l te konn ap ba w konsèy sou gason. Men m ap ba l konsèy tou. Sa w pral di l? Ou pral ba l konsèy pou l enterese a fanm oubyen? Pou l enterese avèk gason. Sa e nan san l li ye. Antouka, m p ap jije l non. L ap chanje. M p ap jije l. Lè n pale avè l, n a konnen. Ti zanmi m li ye papa. Chak moun gen chwa yo tou nan vi a. Pa paske m ap ankouraje l non, men m konprann li. Moun nan gen pwoblèm li l ap andire, fò w wè sa tou. Sa e manman l sa te rive, sa pa t rive l. M p ap detaye sou sijè sa ankò sè m. Bon, m ap konseye l, m ap ankouraje l. M ap chache yon ti mennaj pou li. W a konn sa w vle. Gade travay medam yo. Ki kesyon medam yo vin poze m la mesye? Epoutan e konnen medam yo pa konnen wi mwen menm. Sa m pèdi nan gason? De bèl ti medam. Bon, jan m renmen medam sa yo, epi tou y ap pale m de afè mennaj gason. Konnen yo pa konnen jan m anvi devore yo wi. Adje! Konnen m pa nan pale anpil la. Sa vle di kisa? Ou konn sa m bezwen deja. Men ou pa pase pran l pou mwen. Hello guys, I'm Gigi Msampo, so I'm happy to meet you today. Oh oh! E pou nouvèl ou vin bay JJM? Yon nouvèl? Bay nouvèl la! Oh e wi, fanatik yo, kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. E jodi an la, e m ap pwofite okazyon kòmsi envite w al abòne a chanèl RFFL. Ok. Fanatik Jimmy JJM yo, jodi an n pote yon bèl nouvèl pou nou. Bòn nouvèl, sè ke monte sou YouTube, tape RFFL Tube 509. W ap jwenn yon feyton ki rele Les Épines de la vie. Kote w ap jwenn bon bagay. Li poko disponib. Ah, li poko disponib? Wi, l ap disponib nan mwa novanm nan. W ap bat mwen? Wi, sa n pran m la? W ap bat mwen? Abòne, pataje, kòmante. W ap kite yon ti like. Epi. W ap kite yon ti kòmantè. W ap kite yon subscribe. Peng! Peng! Wid te gen rezon ale. Mwen m pa gen rezon m rete.